m ap fè pase, m ap fè pou nou kontan nan peyi m Ayiti, ban nou. Wi, anplis mwen bèl, anplis mwen bèl, nou kontan n ap fè se pwoblèm tou. Ebyen, san vyolans, san vyolans. San vyolans, n ap pran plezi, wi, san vyolans. Ki mo w ap lanse a Fòlibète, a tout moun Fòlibète pou kanaval sa ane sa? M ap swete byen pase, byen pase san vyolans, san okenn malè, pou byen, byen, byen pase kanaval la. Mèsi, mèsi, se te yon Fatima nan pou yon ti kout entèvyou nan pre kanavalès la. Zanmi entènot, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Alò, se toujou Fò Media pa w la, WBGTP Power 9, nan lavil Fòlibète, nan kad twazyèm jou pre kanavalès la. Pa bliye, se toujou jounalis pa w la, animatris Andy Berline. Avèk nou ankò, nou gen yon lòt animatris ki se Miss Sterline. E nan kamera, pa bliye, se toujou jounalis pa w la, Kenny, ki la pou mesye. Ebyen zanmi entènot, pa bliye pataje, kòmante, paske n ap ba w son epi n ap ba w imaj. Jan w ap gade dèyè do nou la a, gade, Fòlibète leve avèk tout koulè li. Ann viv moman sa yo ansanm paske Fòlibète leve avèk tout koulè li. Kote nou gen anpil bèl fanm, anpil jèn gason ki vini nan pakou kanaval sila. Pa bliye tèm kanaval la pou ane 2025 lan, se Ayiti debou. Pa bliye kòman bagay la ye pou nou menm an Ayiti e ke nou vle di a wot vwa, an nou leve kanpe. Ayiti debou, se sa tèm kanaval la ye. Jan ke nou te gentan anonse w sa a, la nou nan vil Fòlibète pou twazyèm sòti pre kanavalès lan. La nou sou WBGTP Power 9 Media, kote ke n ap gen pou n kapab prezante w e gwoup sa yo k ap gen pou ansanm avèk nou nan pakou kanavalès lan, ki se Popiman ki soti Opèch, Siwo Rara ki soti Ferye, Bèl Poze Rara ki soti ankò Ferye, Zion Rara ki soti nan vil Wanament, Léa Rara ki soti Milo, Les Femmes Paysan, Gwoup Ibo Sen Pyè de Tèrye Wouj, La Fleur du Vaudou ki soti ankò Tèrye Wouj. Ann kontinye pou pakou kanavalès sila. Zanmi entènot, pa bliye se toujou medya pa w la WBGTP Power 9 ankò nan vil Fòlibète nan kad twazyèm jou pre kanavalès lan. Pa bliye jan prezantatris Miss Sterline te di l lan, se deja pakou bann yo ki pral fèt. Nou pral fè prezantasyon avèk yo. Pa bliye se toujou menm aktivite an. Alò nan vil Fòlibète, vin enjoy nou nan bèl aktivite pre kanavalès nan lavil Fòlibète jodi dimanch 16 fevriye 2025 la. Nou tout konnen deja ke moman kanaval se moman anbyans, moman kote ke tout moun vin pran plezi san vyolans byen si. E jan ke n ap gade dèyè do nou la a, Fòlibète en toutes ses couleurs, Fòlibète leve en toutes ses couleurs nan tèm kanavalès ane 2025 lan ki se Ayiti debou. Ann viv ansanm bèl moman sila ki se pre kanavalès nan Fòlibète. Jan n ap gade la a, se anbyans, anbyans pre kanavalès la nan Fòlibète, gade. Fòlibète en toutes ses couleurs nan pre kanavalès la. Enjoy, anpil animasyon, anpil enèji. Alò, di nou kòman w santi w nan twazyèm jou pre kanavalès la nan vil Fòlibète. Bon, se pou la premyè fwa m patisipe nan kanaval isi a, men m wè se yon pi bèl bagay ki te ka egziste. E nan tout kanaval ke m asiste, m wè se kanaval sa ki an premye. Bon, m ta swete ke nou kontinye jan nou t ap kontinye a, epi pou nou fè yon pi bèl kanaval lòt ane k ap vini. Ok, mèsi. Zanmi entènot, se tout yon plezi pou ke WBG TV Port 9 kapab antre lakay ou. Kesyon pou ke li kapab fè w viv anbyans kanavalèsk dans la ville de Fort-Liberté. Medam, mesye, WBG TV frape pye l atè. Medam, mesye, se konsa li ye, nou frape pye n atè pou ke nou kapab fè w viv kijan anbyans la ye dans la ville de Fort-Liberté. Men medam, medam, BGTP ap frape la. Vwala, sa se ekip BGTP a. Medam, mesye, 10 an deja. DG, DG, Rousseau Martin e madanm li, nou salye trè espesyal. Medam, mesye, men anbyans la, men vibe la, men kijan sa ye, medam, mesye, de la ville de Fort-Liberté, medam, mesye. Se konsa sa ye nan vil Fò Libète, anbyans, anbyans, Fò Libète leve nan tout koulè l. Nou ki ansanm avèk yo pandan la. Kòman n ap viv anbyans kanavalèsk sa nan Fò Libète la? Bon, se bagay la pou nou, ke nou pa vin nan kanaval Fò Libète a, paske nou se di, Ok, mèsi. Ak ki bann nou ye la? Ok, ok, mèsi. N ap kontinye ak anbyans kanavalèsk la nan Fò Libète. Kanaval se kè kontan, se anbyans, ebyen se lajwa ki degaje, ann evite deranje lòt. Alò pa bliye se toujou radyo pa w la WBGTP Power 9 nan lavil Fò Libète nan kad twazyèm jou pre-kanavalès ane sila. Anpil anbyans, anpil bèl aktivite. Medam yo bèl, mesye yo bèl, n ap enjoy. Vin enjoy avèk nou medam, mesye. Donk, se konsa sa ye, se konsa n ap viv anbyans pre-kanavalèsk la, dwòn sa la, k ap mete anpil chalè dèyè do n la, jan n ap gade sa la. Se konsa anbyans la ye, se konsa nou ye nan Fò Libète jodi a. Zanmi telespektatè, telespektatris, se toujou medya pa w la, WBGTP nan vil Fò Libète, nan kad twazyèm jou pre-kanavalès la. Alò, pa bliye, se yon bèl aktivite. Alò, mesye ki sou WBGTP Radio Power 9, alò, di nou kijan w ap enjoy avèk bèl aktivite nan pre-kanavalès la nan Fò Libète ane sila. Fò Libète 2021, nan kanaval, anpil plezi. Lane fwa sa tout moun nan kanaval la, sòti tout kote pase lanmè. Non pa m se Fiston, alò nou vin ansanm ak gran frè m. Se anbyans, se lajwa, jan n ap gade la, Fò Libète, anbyans, kòm kanavalès 2025 la, se Ayiti debou. Ayiti leve kanpe, ann leve kanpe pou Ayiti, pou nou ka gen yon chanjman, yon lòt Ayiti. La nou ansanm avèk gwoup Siwo Rara nan Fò Libète, nan twazyèm sòti pre kanavalès lan. Alò madam ou sou WBGTV Power 9 Media, alò di nou kijan w ap viv bèl aktivite pre kanavalès la. Alò souple. Alò madam ou sou WBGTV. Radio Power 9, di nou kijan w ap enjoy bèl aktivite pre-kanavalèsk nan vil Fòlibète ane sa. Kijan w santi w? Bon, pou m byen di w, se yon bagay ki fè nou kontan anpil, se pou premye fwa Nòdès gen yon aktivite konsa ki fèt. Sa vrèman fè nou plezi, paske nou se moun serye, nou se Siwo Rara, e nou kontan pou nou rasanble la ak tout konpatriyòt nou pou nou selebre kanaval nou. Sa fè nou yon gran plezi pou nou la. M ap salye nou tout ki la. M ap salye moun ki fè, ki rann aktivite a posib. E n ap pwofite okazyon sa a pou n kapab salye gwo bout DG ki la ansanm avèk tout madanm li ki se Mesye Rosel Martin ki bay kontribisyon li ak sipò li nan medya ki se WBG TV Partner Medya Lakay. Mèsi pou kontribisyon w nan medya. Mèsi pou travay sosyal sa a ke w ap fè nan medya. Jan n ap gade la se anbyans, anbyans k ap mete, anbyans k ap bay. Jan n ap gade la a, se plezi, se anbyans. Ti Matin kanpe, kite Ti Matin yo kanpe, mezanmi. Bagay yo anpil, bagay yo bèl. Nan vil Fòlibète, se anbyans. Fòlibète an tout ses couleurs. N ap pran son, n ap pran imaj. WBG TV 9. N ap pran anbyans, n ap pran son, n ap pran imaj, n ap pran tout bagay. Ann viv ansanm, kòman sa ye? Sa se dewoulman pre-kanavalès nan Fò Libète. Ayiti debou! Zanmi telespektatè, telespektatris, se toujou medya pa w la, WBGTP Radio Power 9, nan vil Fòlibète, nan kad twazyèm jou pre-kanavalès. Alò, nan pi bèl anbyans avèk aktivite ane sa pou kanaval nasyonal 2025 la. Anpil bèl aktivite, anpil band, anpil anbyans. Alò, vin enjoy, medam, mesye. Alò, medam, mesye, se Popiman ki avèk nou la nan vil Fòlibète nan kad twazyèm jou pre-kanavalès nan vil Fòlibète, jodi dimanch 16 fevriye 2025 la. Anpil bèl aktivite, anpil anbyans. Se toujou bèl aktivite, bèl anbyans. Jan n ap gade la, jan n te di n sa, n ap ba w son, n ap ba w imaj. Gade Ayiti an aksyon, inyon fè lafòs. Pa bliye ke pawòl sa a li menm li jwe anpil, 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 anpil bagay pou nou. Li vle di anpil bagay pou nou e li jwe yon gwo wòl pou nou. Ann gade ansanm avèk nou. Ann kontinye viv anbyans kanavalès, pre-kanavalès sa a nan Fò Libète. Ann tande. Donk, Ayiti debou, linyon fè lafòs. N ap pwofite okazyon sa a pou n selebre 10 an egzistans medya sila a, medya lakay nou sa a, sila a, medya sila a ki pote anpil kontribisyon l nan lavi sosyal nou. Nan pakou pre-kanavalèsk nan Fò Libète. Vwala, medam, mesye, se konsa vibe la ye dans la ville de Fort-Liberté. Non pa n se toujou pa n. Nou se WBGTP Power 9, medam, mesye, nou salye DG Roosevelt Martin ki li menm, medam, mesye, mete pye l atè dans la ville de Fort-Liberté. Byen si pou ke kapab anime donk pakou kanavalèsk dans la ville de Fort-Liberté. Pataje, kòmante, abòne, medam, mesye. Deja nou kapab di nou gen 10 an depi n ap fè bèl bagay. Se konsa donk nou antre lakay ou dans la ville de Fort-Liberté. Kesyon pou ke nou kapab pote pou anbyans pre-kanavalèsk la, medam, mesye, jodi dimanch 16 fevriye 2025 la, medam, mesye, ann nou viv kijan vibe la ye, kijan anbyans la ye, medam, mesye, nou se 4 pa 4, 12 silenn, 24 kawoutchou, medam, mesye, se konsa n ap pote pou animasyon an. Ebyen, vwala, wololololo, anmwey, men moun yo, medam, mesye, se konsa sa ye, medam, mesye, WBGTP mete pye atè pou nou kapab kenbe w kay avèk tout dènyè enfòmasyon yo. Kenbe la, pa lage, pataje, kòmante, epi abòne, medam, mesye. Donk se konsa sa ye, n ap bay son, n ap ba w imaj nan vil Fò Libète. Jan n ap gade la dèyè do n la, nou gen ansanm avèk nou Bon Piman k ap met anbyans, k ap met yon ti dife nan pre-kanavalès la. Sa se pakou pre-kanavalès la nan vil Fò Libète, jan nou gentan konnen l pou ane 2025 la. Kanaval nasyonal la li menm l ap fèt nan vil Fò Libète. Ansanm avèk kiyès? Maestro John, reprezantan Fusar Rawa. Ok, e kòman sa, kòman w twouve pèfòmans gwoup yo nan pakou pre-kanavalès la nan Fò Libète pou 2025 la? Bon, sa se yon gwo jwa pou mwen. Pa rapò a jan m wè moun Fò Libète kòmanse ap motive pou kanaval la ki nan jou yo ki prèske rive a. Sa vle di m ta renmen yo soti plis toujou, pou yo montre bote a, pou yo montre kilti la, pou yo montre ke nou menm tou nan Nòdès nou ka òganize, nou pa bezwen ale pi lwen pou nou òganize. Èske jiska prezan ou panse ke kanaval la li menm li ap posib pou fèt nan vil Fò Libète? Wi! M pa gen kenn bagay m ka fè. Li deja lakay mwen, depatman Nòdès, m oblije soutni l. M pa ka di pou yo retire l pou voye l lòt kote. Ke l pase ou byen ou pa, li ret lakay mwen deja. N ap reziye nou, nou fè jan nou ka fè l la. Egzakteman. Nou ap viv yon pakou pre-kanavalèsk san vyolans. Ki konsèy w ap pote a tout moun ki ap gade nou la? Bon, jan l te kòmanse woule depi premye dimanch lan jiska dimanch sa, m ta renmen tout moun pran responsablite yo, vini la, vin enjoy. Aprè yo fin enjoy yo nan pakou pre-kanavalèsk la, yo antre lakay yo sen e sov. Sa k ap bwè, piga yo kondwi, sa k ap kondwi tou, piga yo bwè. Paske dimanch si Dye vle ap pi bèl ke jodi dimanch la. Dakò, mèsi anpil. Se yon plezi. Donk se konsa, nou sot pale ansanm avèk mayestwo gwoup lan ki sot di nou ke wi, kanaval la li menm li posib pou l fèt nan vil Fòlibète pou ane 2025 lan sou tèm sila ki se Ayiti debou. E li di wi, san vyolans nou pral viv anbyans kanaval 2025 lan. La se imaj son ke n ap bay nan pre kanavalès lan. Donk se konsa sa ye, kè kontan, anbyans, Fòlibète leve nan tout koulè l. Medam yo ap met plezi, se anbyans. Moun Fòlibète di wi, kanaval la li menm li posib pou l kapab fèt Fòlibète ane sa. E imaj son sila yo n ap gade la a, se. Moun Fò Libète di y ap enjoy yo san vyolans. Y ap enjoy yo, y ap pran anbyans lan avèk tout entegrite l. Donk, se konsa sa ye jodi dimanch 16 fevriye 2020, 15 fevriye 2025 lan. Pa bliye, medam, mesye, nou sou radyo pa w la, WBGTP Power 9, nan lavil Fò Libète, nan kad twazyèm jou pre-kanavalèsk, jodi dimanch 16 fevriye 2025 la. Pa bliye, kanaval se lajwa, se anbyans, se kè kontan. Alò, pa bliye degaje nou avèk anpil bèl aktivite. Ann evite deranje youn lòt, medam, mesye, bèl aktivite, bèl anbyans. Donk se konsa sa ye devan stage la, kote ke nan twazyèm sòti pre-kanavalès lan, bann yo yo menm chak fwa yo rive devan stage la, y ap bay yon pèfòmans, sa vle di y ap salye e pèfòmans twazyèm sòti pre-kanavalès lan nan vil Fòlibète. Jan n ap gade la, se anbyans, kè kontan, lajwa, anpil plezi. Anpil plezi, ann viv tout sa k ap fèt nan vil la nan moman an la. An imaj, n ap ba w son, n ap ba w imaj. Pa bliye nou sou WB GTP.9, medya pa w la ki ap ba w son, ki ap ba w imaj. La nou nan vil Fòlibète pou twazyèm sòti pre-kanavalès la. Pa bliye nou te gentan di w sa, chak bann ki ap pase devan stage la dwe kanpe pou kapab bay yon pèfòmans. Qui arrive. Mennen sa an ale. Nou kapab viv sa k ap pase nan Fòlibète. WBGTP Power 9 Media. WBGTP Power 9 Media. Se youn nan gwo medya.